M ap lanse challenge lan, nou menm n a mete non anba l. Paske moun Laplèn ap soufri twòp. Moun Kwabosal ap soufri twòp, Lasalin. Moun katye popilè yo ap soufri, moun Site Solèy ap soufri twòp. Jodi a, sa mwen menm mwen ka fè, se vini pou m di politisyen parèy mwen yo, si nou te konnen on jou nou pa t bay on jenn gason zam vin fè menm jan avè m la jodi a. Si on jou, m p ap pale de pandan m senatè non, m ap pale de lavi m menm, lavi pa m menm. Ah, se gwo koze k pral pale la. Se gwo challenge m pral fè la wi. Lavi m mwen mete kanpe la menm ki vin pale la. Si on jou gon jèn oubyen on, m pa konnen, on jenn gason oubyen on jenn fanm, Don Kato te di men sa m fè w kado kòm zam. Oubyen m te ba w kòb, m te di w men al achte yon zam. Oubyen m te di w, konseye w fè w gon zam. M vini la jodi a sou Facebook, m di w denonse m. Si gon jou, Don Kato te konseye yon jenn gason mete yon zam sou ou, mwen vini sou Facebook jodi a, mwen di w pa bezwen pè, ou pa bezwen kache pou mwen, denonse m. Se pa denonse pou vin voye monte non. W ap parèt, w ap di tèl lè, men ki bò nou te ye, men kiyès ki te la, oubyen men kote w te rele m. Menm jan m tande bandi ap fè, li di, yo te rale tèl bagay, tèl bagay, men sa yo bay yo, li site non. Mwen menm, m ta renmen politisyen parèy mwen yo fè menm jan avè m, denonse gang yo. Nou pa kapab, mesye. Nou pa ka denonse yo. Nou konnen si n denonse yo, y ap avili nou. Nou pa ka denonse yo. Si gon nèg k ap fè politik jodi a, l pa ka denonse gang nan, se paske l ladan. Si gon nèg k ap fè politik, li pa ka vin di gang nan sa w ap fè pèp la l pa bon, se paske l anndan gang nan, l pè pou gang nan pa denonse l. Mwen menm jodi a, m vin di l, si gon nèg, pandan tout lavi m, m te ba w konsèy, menm pou t achte yon bagay oubyen pou te fè yon bagay, denonse m. Denonse m, pran Facebook, denonse m, pran radyo, denonse m. Defi sa se pa anpil moun, pa gen nèg, pa gen anpil moun ki ka fè l kòm politisyen. M konnen gen nèg ki gen dwa al ranje a ti vòlè parèy yo la pou vin fè makak. Se pa sa m ap pale. M ap pale de nèg ki nan gang, m ap pale de moun. Si gon nèg on jou, m te menm kanpe on kote m te di men al fè sa pou mwen. Al fè ti sa pou mwen. Denonse m. Sa son challenge m ba nou mesye. Nou pa kapab. Nou pa ka denonse gang. Se gang nou ye. Se poutèt sa lè m ap pale nou vin voye moun vin joure. Se paske nou se gang. Lè m pale nou mouye. E fòk mwen di nou sa jodi a, pa gon gang ki pa gen rezo sou entènèt pou joure moun pou yo. Se sa k fè nou menm jenn fanm, nou menm jenn gason lè n ap zanmi sou entènèt, atansyon! Gang yo pi prezan sou entènèt la ke tout moun kounye a. Yo gen kòb nan men yo, yo gen ti jèn, yo gen ti jèn ki p ap fè anyen, yo kreye djòb pou yo, yo ka peye 15, 20 mil goud pa mwa pou joure moun pou yo. Genyen ki pa pale ankò, se moun ki pale pou yo. M bon politisyen, se pa tout politisyen ki ka vin chita menm jan avè m pou ap di gang yo fon poze, nou pa gen dwa atake pèp la. Y ap avili yo. Paske anpil nan jenn gason sa yo, se nou menm k al mete zam nan men yo. Se gang, se politisyen, se yon seri de politisyen tradisyonèl ki bezwen kenbe pouvwa pou yo pa rann kont. K al mete zam nan men yo pou fè eleksyon ba yo. Yon nèg mezanmi tankou m, Site Solèy, Bèlè, tout katye popilè yo,